Black, sa k ap fèt man? M la m poze man. Ah, bouch pa gou non man. Monchè, ou wè aprè n te fin pale man, bò lari an. M te di w m pral lakay la. Monchè, depi lè m fin deplase a men m fon ti avan, m kwaze ak ansanm a papa tifi a men. Yow, m pa wè sa pou m fè men, m oblije fè bak m kouri. Kouri m kouri e m byen si i wè m. M pa wè kisa m ta fè, m oblije vin rak la yon fwa men. Bon, m pa konnen si wè m menn, men m fon entèlijans kanmenm, m kouri tounen dèyè, men m pa konn si wè m. Wè aktyèlman la nan bak nan rak la m ye menn. Nan rak ou ye menn? Wi. Epi se kounye a w ban m apèl la menm menn? Monchè, akoz pwoblèm menn m t ap reflechi, m t ap byen plase tèt mwen avan m te rele w menn. Non, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou pa ka rete kote w ye a non menn. De tout fason, ou gentan konnen ke w ap jwenn mwen. Kreye yon kote pou soti menn, vini fè tout bagay. M te gentan di w sa deja. M te gentan di w, tout bagay sou kontwòl. M ap vini sou bagay byen byen kòm kay yo. Donk, fè tout sa w konnen, fè tout sa k depann de ou pou soti, vin jwenn mwen menn. Jezi mèsi wi paske m jwenn yon moun kounye a ki pran swen m, li ban m manje, li ban m rad. Mèsi wi paske Bondye kòmanse trache wout pou mwen. Jan m te nan tristès, li kòmanse mete kè kontan pou mwen. Bondye a kontinye fè wout avè m. Monchè Black, soti a e pa li ki solisyon pou mwen menn. Kote m ye a, menm lè m ap mal pase, bèt ap mòde m menn, m ap oblije rete la paske si yo wè m, y p ap bon pou mwen e e pa sèlman papa a ki dèyè m, gen anpil lòt antèn dèyè m toujou menn. Non, ban m di w, ban m di w yon bagay menn, m ap jere sa nan lari a, m ap jere sa nan lari a menn. Nenpòt sa k gen la m ap fè w konnen menn. Nenpòt lari a m ye menn, degaje w menn antre lakay la. Monchè, de tout fason, m ap imajine m wè kisa m ap fè menn, m a rele w ankò. Ya menn, pa gen pwoblèm, de tout fason menn, pa jere bagay, pa jere bagay degaje w. Ya, pa gen pwoblèm. Thank you, boss. Ya. Ey ti piti sa wap fè nan raje a la? On vit dans une société simple, mais très complexe en réalité. Une société remplie de flatterie et des intelligents. Il y a beaucoup de gens qui vivent aux dépens de celui qui l'écoute, tout comme cette fable, le corbeau et le renard. Dans cette société que nous vivons, il est difficile de ne pas se tromper plusieurs fois, parce que cette société ne nous pardonnera pas. Suit avec nous détournement de mineur. Mèsi papa. Oh, nèg mwen, kòman sa ye? Nou la n ap frape. Kòman granmoun yo ye? Ah, monchè, nèg la n ap met may. Eh, nou la n ap konbat. Lontan m pa wè w, sa k pase menm? Nou la ti gason, monchè. Ok. Bagay yo pa bon. Nan 3 semèn la, depi m pa janm wè Nayou ak je. Ki Nayou? Ti pitit fi an, wi. M pa janm wè l. Nayou pa ti pitit m ay lakay w tou dènyèman m wè lakay ou a. Enben se li menm menm. Sa k pase? Monchè, yon varye ki konprann li te fè m pèdi piti a. M pa lakay, piti a disparèt a no jou. Pa gon kote m pase pou m ka rankontre piti a, m pa wè l. M mande anwo, anba, agoch, adwat, je m pa janm tonbe wè l, m pa janm ka jwenn nouvèl ay kote li pase. E kisa k pase? Ou te barye ak jennonm nan? Monchè! Ay, ti gason e Bènadi. E Bènadi. Pwoblèm, ti Nayou k nan nan bagay sa. Timoun 12 an. Enben m pa konnen si e fè e figlans zanmi. Ay. E sa k pase menm? Ki enfòmasyon ou mennen tankou ou ka jwenn? Èske ou pa jwenn moun ki di w li te wè l? Mwen vi, pa gon kote m pase menm. Pou jwenn Nayou. E kounye a ki sa w deside fè? M gen enpresyon si Nayou t on foumi. Menm se lè m mete ti sik an mwen la, m ta wè Nayou vin ladan. M konnen w renmen pitit ou anpil. E kisa w deside fè nan moman la? Mwen vin wè m about, m pa wè sa pou m fè ankò, m pèdi kouraj, m pèdi fòs, m pa wè sa pou m fè ankò, m pa wè sa pou m fè. Men non, men non, tande m, tande m, tonton. Nan faz sa ou pa ka pèdi, ou pa ka pèdi kouraj, ou pa ka plede kriye. Si w ap plede, si w ap plede kriye, ou gentan gon timoun ki pèdi deja, si w ap plede kriye li pa bon. E ti patnè, ti patnè avè la, kenbe w te kenbe w oubyen kòman sa te pase menm? Adje, m pa di w ti gason, m pa ka esplike bagay sa. Non, fò w pale avè m, fò w pale avè m, m wè si m ka ede w, ou konprann? Adje mwen vin, mwen sa ki pwoblèm nan, se piti a disparèt m pa ka jwenn li. E sa pwoblèm an. Kòman ou ye? Byen, kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm, wi. Sa k regle menm? Mwen la timid non. Sa w fè tout tan sa la? Pa fòt mwen byen, m te pran vòl tou. Ah, ok, m konprann sa. An pasan ti chenn sa bèl wi. Ou ka kite l nan men? Oh! M pap ka kite l. Bon, e sèl li menm m wè m genyen. Toujou ap fè enteresan tou menm. Bay vag. Ban m ba w, ban m ba w kòb la pou lage epi w. Oh, ban m li non de. Wi. E 200 dola li ye. Pa gen pwoblèm. Wi. Mèsi chouchou. À la prochaine. Dakò. Cheri, e manzè ap pase sou mwen. E yon bon jou menm, m pa menm depanse grenn je m nan manzè. Yon bon jou m ta konnen se yon lòt brother l ap okipe. Sorry brother. Shit, m pap rete non, m ap tou lage. Monchè pou jan nou mache la, nou mache la, mwen pa konn mache kou konsa non chè. Mwen kòmanse granmoun. Nou ka antre. Se preche konsa, ou preche la wap dòmi. Ou ka di m sa wap fè la? Oh, sak pase? Ou pa konn raje a la se pou nou li ye? M pa konnen non. Oh, ou pral gentan konnen. Papa. Kòman nou ye la? Dakò byen. Papa bonjou. Kòman nèg ye? Nou pa pi mal non. Pa pi mal? Non. Nou pase wè m la mesye? Monchè nou oblije pou pase wè w. M pa konn si nou ka chita. Ka chita. Chita, ou konn se ou. Nou konn anndan gon ti jennen, ti an jennen. Bon! Pase kote w la se granmoun sa a ki te vin fè yon leson. Paske m konnen depi lontan y ap pale m de ou nan zòn nan. Wi, wi, wi. Se la m ap mennen vin fè yon leson. Wi. Nou menm e solisyon tout pwoblèm. Wi, nou konn sa. Ok, ok, ok. Alò, fè leson an pou li. Chè, tann yon grenn manje a mesye. Èske pè Lantino ka rapousib mwen la? Wi, pase mwen yo misye di ou ka ban sa sou de ti chèy, menm anba chèy la. Nou pa kapab vre non, men depi nou rele mèt la, e mèt la k konn sa l ap fè. Enben ok, pa gen pwoblèm papa. Alò nou pral rele mèt la. Wi papa. Pou mèt la konn sa l ap fè. Ok papa. Ou konn isit e solisyon tout pwoblèm. Wi papa. Enben pa gen pwoblèm. Wi pè a. Sa vle di mèt la e men kòman l travay. Fò gen wonm, fò gen balèn, fò gen sigarèt. Plis kòb, èske w konfòm? Wi papa, wi papa. Enben pa gen pwoblèm. M anfòm. Nou pral frape pou ou. M anfòm papa. Ban m kenbe balèn nan. Ok. Konbyen lajan papa? Nou pa travay chè pa bò isit. Men lòt yo wi. Ou pa di mwen konbyen lajan non. Nou travay 65 dola pa bò isit. Ase nou pa chè nou menm se ginen nou ye. Nou pa chè. Konbyen sa ye? Li bon wi 50 dola, 60, 65 wi. Kote m mete papa? Mwen depoze atè a. Sa k rele mwen pa bò isi. Sa k rele m pa bò isit m di. Se nou la. Se nou wi papa. E kòman nou ye la menm? Nou la n ap lite lalit. Ou konnen lè kòmanse granmoun papa. Sa. Gason, kòman sa? Nou la papa, nou la. Ap kenbe. Ap chache lavi. Wi. E moun ki rele m pa bò isit la. Kote sigarèt an mwen? Men ni wi, men ni wi papa. E kote wonm an wi? Men ni papa. Tout bagay la. Se pa yon pwoblèm, nou pral frape. Pral frape pou nou wè. Kòman w rele gason? Mwen menm se Pè Lantino. Kòman w rele ankò gason? Mwen menm se Pè Lantino. Gason. Papa. Di tout koze w la, gason. Nan kè w. Piga moun tande non. Ok, papa. A kiyès pou m pale ankò, papa? Di tout sa w vin fè, tout sa w bezwen. Papa. Non, nan kè w wi, gason, nan kè w, gason. Gason, e pa kè w m di w manyen non. M pa wè pitan. Non, gason, non, gason, nan kè w. Di tout sa w vin fè nan kè w, sa w bezwen. Ban m pitan mwen de ti chèy. Non, gason, nan kè w, gason, piga lòt moun tande. Wi, papa, wi, papa. Gason, pa bò la, piga y tande ou pa konn sa w te vin fè. Wi, papa. Ou fin wè bay li. Papa, m santi m pa gen fòs ankò, m pa ka pale ankò non. Ou fini gason. M pa ka pale ankò non papa, m fin di koze m. Ebyen pa gen pwoblèm gason, nou pral gade sa k ap pase. sigarèt la. Gason kon mwen. Debouche, papa. Ou mèt debouche, gason. Non, pa gen dwa fè sa, gason. Pa gen dwa fè sa nan lapolis, nou pa dwe fè sa. Fè Vèditè ke sou makola ke pa kote, debare m devan pòt la. Vèditè ke sou makola ke pa kote. Li di soti la. Ke pa kote. Papa m di soti la. Ah, ok. Ke pa kote ala. Papa m di soti la, ala laba. Mèt kanpe la. E Vèditè ke sou makola. Vèditè ke sou makola. Ouh! Epi tan wi rèd wi. Ouh, sa pa Jean Michel genlè sa, sa son ti piyon. Gason nou pa konn koze kleren non. Gason. Wi, papa. Pou sa, mwen vin la, gason. E bò isit la, n ap fè chavin nou, pa vre? Gason, mwen gon fanm ki parèt la, wi. Mwen gon fanm ki parèt la, gason. Hein, papa? Mwen gon fanm ki parèt. On gwo fi oubyen on piti fi? On gwo. Mwen fon pèt, gason, gason, mwen fon pèt. Wi, wi, papa, m pa wè pitan m depi bon kèk jou, m pa wè pitan m. Non, gason, sa son gwo pèt mwen fè, te gon gwo fanm. Ou pèdi fanm sa, gason. Wi, papa. M pèdi tout bon. Bòs la. Koze, e ou m bezwen la menn. Misye patnè w? Ah, se patnè mwen menm. Bòs la m ap fè sou ou dirèk menn. Yeah. Se yon patnè m gen menn ki pran nan yon zip frè. Bòs la jan w wè m di w la, misye pran nan yon zip. E vre ti jèn? Misye pran nan yon zip frè. Yo, m vin kote w la dirèk e ou m konnen ki solisyon an. E sèl ou k ka ede m a misye frè. Men ki sa k pase misye. Misye ale nan ti dam menn. Ti dam nan yon minè l ye. E vre? Misye cho. Misye lajistis nan bouda l. Yo lage gang nan bouda l tou menn. Ki nèg ki fè bagay konsa menn? Midzo. Midzo? Se pa te ou konn wè avè m nan. Ti nèg m konn wè avè w anba a menn. E misye menn, ou gen dwa wè kiyès. Oh oh! Misye cho frè. E aktyèlman la misye nan mawon bòs la. La m jis vin di w sa menn. M lage sa nan men w paske se mwen menm k ap jere l, misye pa ka pran lari menn. Yo, yon jèn konsa menn nou pa ka kite misye nan mawon non apa. Kon jan pou n jere swit la apa. Tèt mwen cho la. Sa n ap fè menn? Bòs la, ale ban m di w yon bagay, e ou menm ki pou jere tansyon an. Nòmalman menn m gon dil m pral jere la menn, e m ap ba w nimewo m menn, w a ban m bil menn aprè apa. Yo, yo. Pou n jere sa. Bòs la. Konnen m se solisyon m ap met fen nan sa apa. E pa paw e mwen la e menn. Ya menn, m ap jere sa apa. Fò ta jere sa. Mwen konn sa m ap di w lan. Pa gen cho non. Depi chèf pale se avw zòd wi menn. Ban m pran nimewo misye, ban m pran nimewo. Mete pou mwen bòs la. Ya, m ap fè sa. E ti bagay mwen m oblije ap bwè menn alkòl la wè la. Alkòl la fini sou mwen la papa. Bòs la, ou di demen 8 è. Donne sa 8 è m ap tcheke w. Ya. Ale. Ti jèn, pran boutèy la, ti jèn. Ou konprann sa m ap di w la? M pèdi. Gason, m wè fanm nan ap mande kafe, m wè l ap mande soup, gason. Wi, mouri, wi, mouri. Sèlman se pa mwen ki te pèdi, non la ka granmoun ay. Ok, ok, gason. Wi, papa. Men gason, Vèditè debare devan pòt la pou nou. Debare devan pòt la pou nou, Vèditè. Gason. Papa. Mwen vin la pou yon ti pitit. Wi papa, pitan yon sèl ti pitit fi a m gen. Ay gason. Mwen leve ti pitit fi la. Depi lè li te tou piti. Wi papa, m pase mizè, m al manje pou li. Manman li mouri nan men w gason. Wi. E sa w ap fè gason? Li mouri de je fèmen papa. M wè manman li te ka la toujou men m wè m wè son konplo ki mare gason. Si m manti gason ou demanti m. Manti papa. Ah gason, son konplo ki mare li te ka viv la toujou wi. Ah gason. Gason. Papa. Gason. Papa. Gason. Papa, m pèdi madanm mwen wi. M pèdi pitan m kounye a m pa wè. Men gason, jan m ap gade la gason. Mwen pa t gen piti gason. Mwen pa t gen piti non gason. Depi semèn pase m pa gen piti. Non gason, e pa sa gason. Mwen te gen yon ti pitit ou t ap leve. Yon pitit adoptif gason. Papa, e pitan m li ye wi papa. Gason, di gras, gras. M wè gon lòt ti jenòm ki parèt nan limyè a la wi gason sa ap fè w ap ban nou l. Papa se kiyès li ye? On vèditè, on ti gason. M pa fè san koule non, se pitit fi an wè m pa wè m bezwen jwenn, m pa fè san koule. Gason, gason, m panse w t ap ban nou nan lakou a, e si w ban nou, w ap manje ladann tou. Gason. M p ap manje, m p ap manje moun, m p ap manje moun papa. Men gason ti pitit fi w adopte a. Gason, si m manti, w ap di m manti. Lè w ap ba pitit fi w konsèy, gen de konsèy ou pa gen dwa bay tande. Gason! Papa! Pitit adoptif sa, li pa pito w, li pa son w. Sa vle di yon pitit w ap redi anpil pou li wi. E ou ki di sa mwen, mwen vre pitan m wi depi yon piti m met nan nen manman depi lè piti a fèt m ap depanse la jiska jodi a kounya pou di m li pa pitan m. Gason. E ou ki di sa papa? Gason. Papa. Nou pa bay manti pa bò isit non. Nou pa bay manti pa bò isit. Ou kwè nan sa w di a papa? Depi w wè m pale, sa m di a e sa wi. E sa w di m fè, w di m fè la papa? M ap chache pitan m pa ka wè depi bon kèk tan, sa w di m fè la? Monchè gason, sa m di w la se sa. E si w pa kwè nan sa gason, ou mèt pran kòb ou vire bouda w ale. Papa ban m lajan, ban m lajan m, ban m lajan m twò redi, m twò redi pou m fè lajan. M twò redi, m twò pase mizè, ban m kle m, ban m, ban m, ban m afè m. M twò redi mache, mache ou te mennen m la. E ou te mennen m la, mache. M twò redi pou m fè lajan m. Kounye a pou w konprann pou w vin manje lajan m mal. Gade alò vouzan, alò vouzan bòkò. Alò vouzan, vouzan. Pa bò isit pa konn gen derespektan sa yo k fèt konsa non. Mwen menm gason, mwen menm gason, l ap tounen la kanmenm. Pa jodi, pa demen, l ap tounen la. L ap wè e sa m ap di a, e li ki bon. Mwen menm gason k di sa. Derespektan pa konn fèt nan lakou pa bò isit non. Ou mèt ale, men m konnen w ap tounen la kanmenm.